Ey, m konnen sa fè lontan wi depi w ap chèche ti videyo sa, e pa vre? Eben, si yo ta vòlè telefòn ou, ou pa ta renmen konn kiyès ki pran l, moun k ap itilize l la ki kote li ye ansanm avè l, e ou pa ta renmen konnen tou ki fason ou ka lokalize telefòn nan a distans pou siprime tout done tankou fichye videyo, foto ke w te gen sou li. Ou pa ta renmen konnen tou kòman ou ka bloke l a distans e swiv GPS lan pou al chèche l kot moun nan ye a, eben, ann ale, ann al swiv ti videyo sa. Ann gade l avèm men pandan w prale pa bliye follow nou sou TikTok lan pou w ka toujou jwenn videyo nou chak jou paske chak jou nou poste yon videyo sou teknoloji e ap itil ou. Dezyèm bagay, ale w ap gade nan tèt videyo sa a jan w wè non an ekri a Jacques Tech ebyen ale sou YouTube tape Jacques Tech epi abòne ak chanèl YouTube nou an ba nou like lan epi w ap toujou rete aktif chak jou nou lage yon videyo sou TikTok e n lage youn tou ki diferan sou YouTube. Ann ale nou. Wèt ann ale! Enben, jan m te di l deja, si w ta bezwen lokalize aparèy ou a ke yo te vòlè, enben ou pral bezwen konn ki imèl ki te sou telefòn yo vòlè a, epi ou pral itilize yon lòt telefòn. W ap pran yon lòt telefòn, ou prale nan Play Store, men ni, ou prale nan Play Store epi w ap tape non aplikasyon sa ki se Lokalize. Men li gentan moute anlè a, epi wap pran katriyèm aplikasyon an ki se Google Localiser mon appareil. Wap klike sou li, epi wap telechaje l. Kòm mwen m te deja gen l telechaje, e map just ale m pral ouvri aplikasyon an pou n kontinye pwosesis lan. Ebyen, map klike sou Localiser mon appareil, yo di m, nap wè yo make a, alors continuer avec le nom de Jacques oubyen yo di m connecter en tant qu'invité. Ebyen, map se connecter en tant qu'invité pou m kapab chèche aparèy mwen an. Ebyen m prale map antre adrès elektwonik ki sou lòt aparèy lan. Men ni, epi map rantre modpas mwen. Map antre modpas mwen. Alò, ban m retape email la ankò. Men ni, epi map antre modpas email lan. Epi map konekte l. Nap wè rapid vit lap konekte, men map la gentan parèt pou lokalize nan ki pozisyon ke aparèy mwen an ye. Men ni, yo di m ke telefòn, alò email sa li sou 2 aparèy, li sou yon A30, men ni, li sou yon A30, A30 lan, li a 26 pousan, men ni, se li konekte men ki wifi, yo tou banm non wifi ke A30 lan konekte an, epi yo di m men nan ki pozisyon ke telefòn nan ye, se yon ri yo rele ri Mato Grosso, sa se nan pozisyon telefòn nan ye nan moman nap pale la, sètadi ou kapab swiv map lan pou al chèche aparèy ou an kote l ye an. Donk gen yon dezyèm aparèy ki konekte sou li ankò, se yon Galaxy J5. Se yon Galaxy J5. Enben, ou kapab eseye chèche aparèy sa a. Donk kote moun nan ye avè l la, w ap jwenn ni. Epi kou jwenn ni, depi w jwenn ni, l ap di w aparèy detekte. N ap wè nan map la, senbòl aparèy la parèt tou. Donk se pozisyon aparèy la ye nan moman an. Enben, si toutfwa w ta vle chèche aparèy la, w ap just ale ou mete lokalize, epi l ap chèche l. Donk, w ap wè anba Galaxy A30 lan, yo make dans votre main. Galaxy A30 dans votre main, sètadi aparèy m ap itilize an. Donk, se, wè, yo tou di m anlè a tou, l'application a localisé mon appareil. Donk, se ke aparèy mwen an, aplikasyon an jwenn li. Donk, se menm aparèy la ki nan men m, li tou di m ki aparèy m ap lokalize a, li nan menm aplikasyon an gentan jwenn li. Se konsa, nenpòt peyi l te ye a, ou t ap wè ke aplikasyon an t ap di men nan ki peyi aparèy ou a ye, epi ou t ap gen posiblite pou al chèche l. Donk, e gen lòt bagay toujou, mezanmi, pa bliye m di nou, ou kapab fè plizyè bagay avèk aplikasyon sa. Ou ka fè sone aparèy sa, kote li ye nan men moun nan. Depi ou rive, ou ka fè l sone, pou ka wè si nan men kiyès egzakteman. Ou fè aparèy la sone. Dezyèmman, ou ka sekirize aparèy la a distans. Donk, enben, medam, mesye, si toutfwa ke w ta vle nan yon pwochèn videyo nou fè bagay sa yo pou ou, w ap gen pou aktive notifikasyon an, abòne avèk chanèl nou an, ba nou love lan sou YouTube, sou tout rezo nèt, YouTube, e follow nou sou TikTok, epi w ap gen pou w rete konekte. Au revoir, medam, mesye, à la prochaine.